Èske Annie fè lòt djòb nan peyi a, kòmsi lè w te fèk vin nan peyi a, ki lòt djòb ou fè isit? Tande byen wi peyi a! M fè anpil djòb wi, Jodi. Ebyen, bon m pè. Lè m vini, m te kòmanse as a waitress. Waitress, m te konn sèvi moun nan yon restoran afriken. Oh, wow. Pitit yo fè m fè nenpòt 2, 3 semèn ap travay, yo pa janm peye m paske m pa t gen papye. So, wi, m fè 2 zan nan peyi a san papye. So, yo fè m pede travay pandan 3 semèn, yo pa peye m. So, kounye a m kite. Aprè, gen yon moun ki te vin ede m jwenn yon ti djòb kay moun ki fè sòs tomat yo. M te konn, m te yon sèvant. M te konn, wi. Wow. Wi, wi. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? M te m pase la. Aprè, m al travay pou fanmi adoptiv mwen antanke yon case manager, paske yo gen yon care services. E, wè, men se te dènye travay mwen tou. Dènye travay ou. Wow. Epi kounye a la, ou nan zile a. Wi, wi, wi. N ap kontinye travay. Bravo pou sa. Bat bravo pou sa. Kite yon kòmantè guys, dim sa nou panse.